SDPJ Nip, udmo Nip, nouvo direktè lapolis Nip lan, la mairie de Miragwàn, la mairie de Fond-des-Nègres, delegasyon Nip, pakè de Miragwàn. Nou fè felasyon sa jodi a, nou fini pa fè echèk avèk tip sa ki rele Dany an. Dayè m pa t konn non misye, m apèn konn non misye. Se di y ap di m ke misye rele Dany. Kiyès misye ye? Se misye ki plase pou mache ramase lajan e Miragwàn, Fondènèg, nan gran sid peyi a, voye ale Pòtoprens. M pa konn pa ki vwa l voye yo ale. Misye gen yon komèsan ke l pase lakay li, an 2 fwa l pase dèyè lajan. Misye rele komèsan, l di komèsan, m p ap pase dèyè lajan ankò. Si w vle, w ap pote l ban mwen. Komèsan di misye, men pa gen pwoblèm, e di m kote m ap pot lajan ba ou. Lajan an kont li pa t ko kont. Misye di komèsan, lè lajan an pre, w a di m. Efektivman vre, maten an komèsan rele misye, li fè kontak avèk mwen, li di m, CG, men nan ki sitiyasyon ke m ye. Kòm dabitid, se nèg sa nou souvan bay lajan pou fasilite machin pa nou travèse Maryani avèk Matisan. Misye rele m la, misye di m ke l fè 2 pasaj lakay mwen. Li pa jwenn lajan, li p ap vin dèyè lajan ankò. De se fè ke lajan nan men m la, m pral pot lajan ba misye, misye di m men ki bò l ye. Èske ou kapab akonpanye m? Efektivman vre, mwen te nan enstalasyon nouvo direktè depatmantal TPTC a, menm kote a, tout afè sesan, m pran ekip mwen, m plonje anba, SDPJ Nip te gentan sèke zòn nan, an sivil, udmo Nip te gentan tou pre a, lameri de Miragwàn, vis delegasyon, konprann, komisè Guy Modelus, komisè Charles François, tout nèg te sou kou a. Efektivman, vin debake. Misye rele komèsan, di komèsan ki pozisyon, li di men ki bò m ye, men ki bò m ye, men ki bò m ye. Li di, enben, antre dèyè legliz, dèyè lopital Ame di Sali a, antre dwat, premye wout sou lamen goch la, vire la, kanpe la, rele m. Efektivman vre, nou anndan machin nan, misye vire, nou fè tout pakou yo vre. Misye ap pale ak komèsan, li di machin, li di komèsan, m wè tèl machin, tèl machin, se ou menm? Misye di wi, se mwen menm. M di, men oke, pa gen pwoblèm, e ou mèt kanpe la, m ap vin pran lajan. De la etan, lè misye panse se komèsan an k ap vin pran, e komèsan an k ap pot lajan ba li, nou fè filatui. Donk finalman, jodi a la, misye fini pa absan. Oke? Men misye toujou abitye fè sa? Kòm dabitid, se misye k fè l. Kòm dabitid. Misye gon tonton l ki di misye pa menm konnen Pòtoprens. Domaj. Domaj. Podyab tonton an, podyab. Tonton an te ka menm kidnape pa misye. Dayè misye se yon, bon misye di l se yon dyaspora, li pa konn, li gen 30 an depi li kite peyi a, li pa konn reyalite peyi a. Oke? Donk sa pa enpòtan. Sa yo nou p ap reponn kesyon sa yo. Sof ke m jodi a misye absan, misye se yon nèg k ap ranmase lajan nan men komèsan yo pou voye ale anba. Si w gade videyo misye a, kote misye ap fè avèk zam li nan men l. Avan yè swa, misye tire anpil anpil nan zòn bò lakay li a, selon enfòmasyon ke nou apèn genyen. Donk nou gen tout done de misye. Donk jodi a misye absan, pa gen deba sou sa, bandi yo nan Nip lan se simityè yo. Fòk yo nèg, fòk nèg yo pa vin nan Nip. Komisè, gen enfòmasyon k ap fè konnen, ki fè konnen ke. Kwa? Se ane 2024 la la, wi.